Tande wi. Moun pa konn fè desizyon pou pitit. Ann ale, n a pale ansanm a pitit. N a pale a Black. Non, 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 madan pastè. Mwen byen kontan. Moun pa konn fè desizyon pou pitit. Ebyen, dakò, cheri. Dakò, cheri. Non, non, ok, mèsi. Madan pastè, n a gen pale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, n a gen pale. Ok, dakò, madan. Mèsi. Ebyen, ok. Ki Djouna? Ki Djouna? E pa ti Djouna. Ki Djouna? Pitit fi ki gen pakèt trèy timoun menm manje yo pa. Yo t ap ri nou. Bon sou zantray mwen pou yo pase. Bon, m avè w. A di nou pral rete avè Djouna? Non. Kounye a pou m di frape pòt. Sa p ap fèt. Alo, madan Black Djouna? Menm. Sa p ap pase. L ap mache ak yon vakabon k ap mache nan lari. M avè w, m avè w. Kot lòt ti medam yo menm? Yo te soti. Depi maten yo soti la, m pa konn ki bò y ale non. Bon, bon. Ou pa t veye, ou pa t di yo t ap vin lakay mwen? Non. Wi. Wi, m te bliye. Ou te bliye, chak jou bliye, bliye. Ou konnen m pa al nan repetisyon an lè lòtrejou? Wi, m konnen sa, ou te rive byen ta. Sa yo te di nan repetisyon an? Non, e pa anyen serye. De m wè konsa ap kache m yon bagay. Non, e pa anyen. Ok. Ah, ben, kòman lekòl la ye? Byen. E pou ou? M la. Papa, papa, e papa se pa sa te di dam nan, Emanis. Ou pale avè mwen? M pale avè w, papa, e papa se pa sa li ye, Emanis. Kiyès sa? Emanis, Emanis, papa. Kiyès Emanis sa? Men papa m ap fè m ri. Ti zanmi m yo, ti zanmi m. Gade yon tenten. M pa wè kiyès sa non. Ah papa. Ebyen si m pa wè ki, mwen m panse. Oh gade li! Oh e pa sa Evaniz? Mezanmi! Sè Emaniz eskize mwen eskize m. Mesi, m pa wè se ou non, Sè Emaniz kòman w ye menm? Kòman moun yo ye? M pa wè w lontan non pitit fi mwen mezanmi. Mezanmi eskize mwen, eskize m anpil ou konnen. Ah, konnen pwoblèm wi. Nèg fin granmoun, konnen kounye la, se pa sa ki nan tèt mwen. M vin la, m konnen se, konnen gon ti pitit ki toujou vin la, toujou ap jwe ak Sara. Mwen m panse, e li menm, ou tande, e sa fè m pa pale ansanm avè l. Talè a la, li te parèt nan kay la, li t ap fè bri, m te panse li menm ki te la pot kwa l. Eskize m tande pitit fi mwen. Papa ou pa wè Emaniz la papa? Non, m pa wè se li non. M panse ti fi a ki konn vin la, m konnen Barbara ki la. Wi Barbara te ki sa depi lontan Wi, m kontan wè w wi. Mezanmi, se ou pa janm gen chans pou vin nan kay la pou jwenn anyen non. Jack la man pa gen anyen menm non, pa janm gen anyen non Letènèl. Tèt chaje. Sanble gen moun nan pòt la. Ou ka di m yon bagay wi. Yon moun ki nan pòt la. Kiyès moun sa? M pa konnen. Ou konnen li? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi. Pastè wi papa. Oh pastè, pastè pase nan kay la mezanmi. Bondye beni w sèvitè. Mezanmi kòman w ye sè pa mwen? Ebyen chita non. Mèsi wi. Mezanmi. Nou pa wè non kòman sa ye? Sa fè lontan nou pa wè pastè. Kòman fanmi an ye? Bon, avèk Jezi konnen, demwazèl la la, Sara la, konnen, nou de a la ki nan kay la. Mwen depi lè manman n pa la, manman n mouri ou konnen. E mwen k ap konbat avèk li. Malgre li se yon timoun ki fè bouch mwen pale, pale anpil, men m reziye mwen, bon se sèl li menm m genyen, m pa gen lòt ankò pastè. Men nou pa wè lontan menm non. Paske lè n al legliz la, nou tèlman gen bagay pou n okipe, konnen nan ni fini, depi legliz la lage, nou menm yon ti tan, yon ti dyalòg nou pa gen tan pou n fè. Bon, nou kontan wè w wi. Nou pa gen tan vre non, nou pa gen tan. Mezanmi, gade sè Carolina. Se sa k fè jodi a la, m te chwazi ti moman sa epi pou m te pase wè w la. Malgre w ap di m kòman fanmi lan ye, kòman ti pitit la ye. Bon, ou konnen aprè. Men aprè sa, kòman w jere ti pitit la menm? Bon, ou konnen, ap li t al lekòl li, ou konnen, inivèsite yo. Kay l ap prepare la pou l antre nan inivèsite, ou konnen, n ap lite, men kanmenm konnen, menm ke vye kò a fin prale, men Bondye kanmenm konn kòman pou l jere bagay yo, pas. Bondye fè gras. Wi, Bondye ap fè gras. Donk, se vrèman enpòtan wi la. Donk, mwen te pase la, paske m gen yon bagay m te bezwen pou m te di w, paske m t ap kreye yon tan pou m te kapab rive jwenn ou, pou nou te kapab pale sou sa. Men ou konnen avèk aktivite ke mwen genyen pasi pala, pase lòt bò, ou wè sa m vle di w la. Donk, m vin pa gen tan pou m te vin kote w pou nou te pale sou sa. Donk, sa k pase paske m aprann kèk bagay k ap pase anndan legliz la, epi m te jije nesesè. Pòtoprens. Ya, pou m te vin jwenn ou. Nou antre nan tripotay, non, nan legliz. Non, antanke, antanke, non, antanke. Non, pastè, m pa dakò avè w, non. M panse w ap konprann mwen. M panse w ap konprann mwen antanke. Bagay yo fòk yo fèt avèk transparans, nou pa ka antre nan bagay levanjil ipokrit la k ap fèt nan mond lan la, non. M panse w ap rive konprann mwen, donk, se pa ipokrit paske lè w se yon pastè e w se yon sèvitè oubyen w se yon sèvant de Dieu, il faut dire la vérité. Exactement. Ok, donk m panse se pa yon manti, sa ke mwen jwenn nan se pa manti ke l ye. Epi m te jije nesesè pou m te rive vin jwenn ou pou m te konnen kòman sa ye. Donk mwen gen yon, mwen gen Jack, mwen gen frè Job ki te rive lakay mwen. Ok, donk li t ap pale ansanm avèk mwen, epi li t ap esplike m kèk bagay, paske ou konnen mwen menm, se vre mwen se pastè legliz la, men gen bagay m pa rantre nan yo paske mwen konnen legliz la gen yon komite, li gen dyak, li gen lidèchip, li gen moun k ap jere l apre mwen menm, ok. Donk, m aprann ke gen kèk bagay ke w ap fè legliz la, e gen kèk bagay m vin konnen de ou tou, epi m te di fò m vin kote w pou m konnen kòman sa ye, paske m konnen apre ti pitit w ap esplike m nan la, e m aprann ou gen lòt pitit ankò, e m konnen w se kouzen madanm mwen. Pastè, ou pale avè m wi. Sa, m pa tande non. Ou pale avè m? Donk, m panse w tande sa m di a, Jack Laman. Mwen di w ke sèvitè a ale lakay mwen, li pale ansanm avèk mwen, l ap esplike m kisa ke w ap fè anndan legliz la. Apre ti pitit ou sot pale m nan la a, m aprann ke ou gen lòt timoun ankò ke m pa janm konnen, e madanm mwen fè m sekrè pa rapò ke ou se kouzen l. Kisa w panse de sa? Paske, nan 2 Korentyen 5, vèsè 17, li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. M panse antanke homme de Dieu, moun k ap sèvi Bondye, m panse gon jan pou ye. Ban m yon ti detay sou sa paske ou konnen antanke pastè nou pa ka nan ipokrizi. Se rezon sa ki fè m vin la pa rapò de sa sèvitè a di m e l kanpe dèyè l li di wi pou m di se li menm ki di l. M pa konn si w eseye konprann. Ban m yon ti detay sou sa. Monchè pastè, bagay w ap pale a la se yon bagay m pa, frè Job, m pa kwè l, sa l ap di a li gen yon pa de verite men mwen pa konnen tou nan ki kontèks ki fè l arive nan, paske mwen a frè Job toutan nou toujou rankontre menm ke diskisyon nou pa janm fini byen men yon bagay konsa m kwè li pa ta bezwen al nan fè tripotaj oubyen antre nan bagay ipokrizi ansanm avèk mwen. Otan ke nou toujou nou gon ministè n ap jere ansanm, m kwè bagay konsa li ta dwe pale l ansanm avèk mwen. Men otan ke se ou menm tou ki vini avèk pawòl sa, epi se yon bagay ki pase, se yon istwa ki vrèman ansyen. Se yon bagay ki pase lontan, lontan, lontan sa, pastè. M pa kwè lè bagay sa pase, Bondye potko rele m nan ministè. M kwè se ta bagay kòmsi ki pase, men nou te legliz, men nou po gen seri de wòl nou potko jwe, gen de desizyon tou nou potko pran. Men, sa m ap pale a, m pa konnen, m kapab eksplike w yon aksyon ki te fèt paske antanke lidè nou kapab gon bagay ki te pase oubyen ke nenpòt moun kapab fè yon erè paske erè a se erè lòm li, se domèn lòm li ye, nou kapab fè yon erè. Men Bondye tou kapab padone nou men m pa kwè sa kapab al rete kòm yon chay lou sou do m ki fè mwen pa ta kapab jere ministè a oubyen travay nan ministè ansanm avèk ou pastè. M ap eksplike w pastè trè byen. Nan jenès mwen, mwen te avèk manman Sara, ki se Fara. Manman Sara, enben se non manman li, li kòmsi li konbine ki vin ba l Sara, men manman l te rele Fara. Epi, ou konnen, li menm, nèg ap travay, ti kòb ap antre nan kay la, epi li te jwenn de twa timoun sa yo, li te sòti andeyò avèk yo, epi li te vin mete yo rete nan kay la. Mezanmi Mako, pinga sa m panse a se sa, n ap fè yon ti jwèt a frè Lamann, bagay la vin tounen pou tout bon. E sa wi wi. Men si sa m panse a se sa, matant mwen te deja mete nou deyò paske l p ap pran padonab nan men nou. E vre wi. Si matant mwen konnen la, fò nou fè yon bagay pou matant mwen pa konnen l ap mete nou deyò ebyen n ap. Men m pa wè kisa pou nou fè. Men mwen menm tou m pa konnen. N ap oblije ekri yon manti pou nou bay matant mwen. Paske menm lè n ap pale la, fò nou ap veye, veye, veye pou si matant mwen pa kache dèyè pòt la pou l ap tande sa nou ap di. Wi, n ap di manje dòmi nou te manje. N ap di nou te manje yon kalalou kay vwazin nan. Wi. Men si matant mwen vin konnen nou ap nan cho, matant mwen ap tou mete nou deyò. E pa bliye matant mwen entèlijan. Wi, epi nou pa konn ki bò nou pral rete. Men, nou, m pa t panse si jwèt nou te konn ap fè a frè Lamann nan te ka pase pou tout bon non. Mwen menm tou m pa t konnen. Mwen m sezi depi maten. Men nou pa ka pran sant grès, nou pa ka manje. E si matant mwen wè nou pa ka manje, matant mwen pral al mande nou kisa nou gen. E nou ap vomi anndan kay moun yo. Men, timoun yo te rete lakay mwen. Men m konnen sa m fè a li pa bon. Ebyen timoun yo, m te pran plezi. Olye mwen menm pou m ta konseye timoun yo kòmsi ede yo menm pou ta aprann oubyen pou ta ede tèt yo demen si Dye vle, men m ta rive kouche timoun yo. Mega! Pale, nou vin ede fè manje a la. Nou konnen m vin granmoun, yon ti bouyon m t ap fè la, m ap ban nou goute pou nou wè, paske ou konnen bouch la pa bon. Matant, nou pa ka pran sòt bagay sa yo. Kòman ou pa ka pran sòt li a? Ah, nou pa gen anyen non. Wè, tèlman lavi a chè, ban m mete ti dlo bouyon an la, paske menm dlo tou achte pou achte, ban m pale avè nou. Kòman nou pa ka pran sòt bagay la? Ah, ou manje m te manje depi yè, li pa pote nou byen. Manje dòmi? Wi. Ap fè djòl ti pitit la k ap pase. M te pase ti jèn demwazèl tou wi. Ebyen, pa pase w pase ti jèn demwazèl la matant. Pou n gon bagay tou pou pran swen lòt bagay non. Mezanmi, gad timoun y ap pase m nan betiz. Pa pase m nan betiz tande timoun. M pa pase w nan betiz matant. Ansent nan se timoun. Non matant. Maten an m leve m fè yon ti soup pou nou bwè. Nou di m nou pa ka pran sòt li. M panse se yon ti bouch pa gou nou genyen, m kite nou. Men kounye a, nou pa manje anyen depi maten n ap vomi. Nou di m se manje dòmi. M te fè manje yè. On kalalou m te fè yè a wi. Timoun m pa t fè manje yè non. Kay vwazin m te manje kalalou a matant. Kounye a nou manje kay vwazin isit. Gwo vant nou gwo vant timoun nou gwo vant. Mezanmi men timoun nou ansent nan menm. M pa okipe nou de fwa non timoun. M wè, mwen m te pase ti jèn demwazèl tou. Mwen menm lè m te gwo vant, lè m te ti jèn demwazèl, se sa m te konn ap di granmoun mwen. Men kounye a nou menm nou vin ap di m yo tou. E pa paske w te konn di granmoun ou sa pou nou di w sa pou pran son lòt bagay non matant. M p ap tolere nou. Non matant, ou pa ka mete nou deyò. Depi nou piti e nan mòn nou leve, n pa konnen moun isi. Nou pa konnen moun isi. Si w mete nou deyò, ki kote nou prale? Nou te gitan, nou monte avyon nou kounye a nou gen foli demwazèl, nan e gwo vant flòt nou deyò m pap tolere. Non matant ou pa ka mete nou deyò wi, mwen pap kontinye fè ti manje a. Silvouplè antre anndan prepare ti valiz nou, lè mouche a vini pou nou flòt nou deyò. Non matant ou pa ka fè nou sa tanpri matant, si w mete nou deyò l pap bon pou nou non, n pa gen kote pou nou rete non matant. Ki bò nou pral dòmi? Nou pral dòmi nan lari? Sa sou mwen timoun. Tanpri matant. Matant si mete nou deyò. Si mete nou deyò kote nou pral rete? Antre anndan, pran ti valiz nou, n ap nou deyò pou nou. Non matant ou pa ka mete nou deyò. N ap fè travay, nou di n ap fè travay tèlman nou moute avyon, nou santi nou byen men on louch. Yèswa, te gon ti manje nan nevè la, m fin koupe pou mwen chwe a, men. Kraze depi maten. Nou met flòt nou deyò wi medam. Non matant, ou pa ka mete nou deyò. Si w mete nou deyò, ki kote nou prale? Mwen pa konn afè moun deyò. Mwen di nou flòt nou deyò nan vye bout kay la, ranje afè nou flòt nou deyò. Non matant, ou pa ka mete nou deyò. Pa konnen moun isi. Mezanmi woy. Banm danse pou nou timoun. Nou fin gwo vant nan vye bout kay la la. Matant nou pa ansent. M rayi lè l ap di nou pa ansent. M rayi lè l ap di m sa. K ap fè pè ti pitit la. Ou ansent? Non, mwen pa. Matant, si te pou bagay konsa, m t ap ba w verite, m pa wè pou ki rezon nou ap kache. Non. Kounya la, e fè lè tifi a. Non matant, bon nou ba w verite. Ki ansent, ki ansent, ki ansent. Bon, m ap kite nou. Men nou, pa ranje ti mayèt nou. Men sa te vin pase nan kay la, ebyen, lè sa, Fara pa t konnen madanm mwen. Timoun yo, yo te panse timoun yo se te nan vagabondaj sa te pase, men aksyon se mwen ki te fè l. Men malerezman, lè m te antre lan kay la, m te sot travay, m te vini byen ta. Epi, madanm lan, lè m vini m pa jwenn, li di m sa k pase a, men mwen menm m konnen se bagay blag, mwen menm mwen menm sezi m pa t panse si timoun yo t ap tonbe ansent. Menm kote pa dou pou mwen ta mouche a. Men, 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 men. Ebyen li mete timoun yo deyò pou jiska no jou mwen mache mande tout lan zòn nan nan lè sa mwen ale an kachèt mande enfòmasyon ki kote wè timoun yo mwen pa janm wè yo pastè pou jis kounya kote map pale a. Veye matant mwen men sa n pral fè la matant mwen mete nou deyò n pa gen moun men fè nwa prèske pou fè lapli nou pral dòmi nan lari a. Wè kote te di nou mete nou. Sa nou pa pale la? Anyen nou pa konn verite toujou? Nou pa gen anyen. Wè si nou te konn verite, m tap kite nou anndan pye bout kay la. Akòz se ti manti nou ye, men plòt nou deyò. Wè, malerezman m pa voye dlo sou nou. Matant mwen kote nou prale matant? Ou mete nou deyò la. Se, se, se tchouli, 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 jan ou di la, se tchouli nou te vini, kounya nou pral chache wout nou, paske nou gen mouche, si nou pat gen mouche nou pa ka sot. Jan ou di la, mwen menm te pase ti Matant kiyès ki di w se ansent nou ansent? M te ansent tou, m te ansent tou. M te konnen. Men matant, sa w fè nou an li pa bon. Li pa bon? Ou fin pran nou kay granmoun nou, depi nou piti se vre w ap okipe nou, men kounya. M ta okipe nou defwa wi, men nou ban m manti. Nou ban m manti. Se pa manti. Enben ok matant, n ale. Lòt kote a, anvan m pran yon gode dlo sou nou. N ap fè lòt timoun yo men. Timoun sa yo, mezanmi, timoun yo manke touye m nan dòk vye bout kay la. Menm ti manje a, m pa gen ide fè manje ankò non mwen. M pa gen ide fè manje ankò. M pa janm wè yo, jiskaske m pa konn si yo fè pitit la, m pa konn si pitit yo vivan, m pa konn si manman vivan, men m panse si manman te vivan, si manman yo te vivan, yon jou kanmenm m t ap wè sou youn. Menm nan dòmi pastè, menm je klè, m pa janm wè lonbraj youn nan timoun sa yo. Ayy humm kote cheri kote kote madanm nan epa m pa wèl. M nan kijin nan, m nan kijin nan. Rete rete kote medam yo menm. M mete yo deyò, m plak yo deyò. Kòman w mete medam yo deyò a? Sak pase menm? Nan nwit sa bon medam yo pa gen fanmi w mete yo deyò? Medam yo vin ansent nan vye bout kay la la. Ki bagay? Medam yo vin ansent. Ou pale avèm wi, sa w di mwen? Medam yo medam yo vin ansent. Medam yo ansent? Wi. Kote w jwenn ak koze sa? Anben, cheri, ou wè ti soup la m te fè maten an? M ba yo, yo di yo pa ka bwè. M panse se ti bouch pa gou. Epi, y al ba l yon y al vomi. M kite yo. Kounya la, m ap fè yon ti manje, ou konnen bouch pa gou. M rele medam yo vin goute. Medam yo di m konsa, yo pa ka konsi bay sa. Mwen m te pase ti vyann demwazèl tou. Mezanmi. M mande yo, m di yo pa vle ban m verite. M flanke yo deyò. Epa m te pran bagay yo pou jwèt, epa e pou tout bon. An? Bagay la e pou tout bon l te pase mezanmi, medam yo ansent wi. Kèt! Sa m pral fè? E ou pa pale? Sa w di mwen? Ou met medam yo deyò? Yo deyò a, mwen pa konn kote yo prale. M sezi, m sezi, m sezi, m sezi, m sezi koze sa. A ki sa yo pa vle ban m verite? M sezi, m sezi. Epi kote medam yo pral dòmi la kounye la menm? Yo pral dòmi nan lari a. Hum! Sa byen fè m mal wi. Sa w di nan sa? Wouy! Enben, ou konnen, li deja lannuit, m pa konn ki kote yo ale. M ap tann lè jou, epi m a chèche kote yo ye, epi n a regle sa nan apre demen. Dakò cheri. Anben ok, m te gen yon ti sèvis mwen legliz la, m ale. Ebyen ok, m pral fè ti bouyon. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, dakò. Ebyen ok. Mezanmi! E, gade yon bagay Letènèl. An, bagay sa te tout bon? Se wo! Èske ou konnen m mechan? Mechan, mechan, mechan. Mechan. Antanke yon moun pa t dwe fè timoun yon aksyon sa menm non. Ala, kòman timoun sa yo pral viv nan lari sa la? E m pa ka pran reskonsablite yo. Men m ap reflechi kanmenm pou m konn sa m ap fè. Woy! Gade yon doulè, gade yon doulè. Enben oke. Jaklaman. Mwen menm mwen klè. Jaklaman. Èske madanm mwen pa konnen istwa sa w ap rakonte m la? Paske m konnen se kouzen w. Tout sa l ap, tout sa w ap fè, m wè nou toujou ansanm. Èske madanm mwen pa konn istwa sa? Ou pale avè m wi, bas. Wi, m pale avè w wi. Èske madanm mwen pa konnen istwa sa? M ta renmen w ban m yon ti detay. Èske madanm mwen pa konn istwa w ap rakonte m la? Bon! Si m di w, bon, m pa konnen paske nou te leve nan zòn nan ansanm men sa te rive yon bon tan madanm ou konnen madanm ou se moun ki toujou ap fè piwèt li, li se yon moun ki ap fè antre sòti, nou te vin fè yon bon tan nou pa wè. Ou konnen Jack Lamann ap fè m sispèk li depase. Wi, Jack Lamann ta sanble nan manti. Non, nou pa nan manti. Paske ou konnen levanjil la pa preche nan manti, li pa bay nan manti. Levanjil la pa konsa. E ou se yon lidè, levanjil la pa konsa. Ou pa ka di madanm mwen, jan m wè tèt pou tèt avèk madanm mwen tout lajounen, epi pou di madanm mwen pa konn istwa sa. Non, m pa konnen paske nou pa prèske pale sou bagay sa. Men, madanm ou ka konn tande istwa, men ou konnen madanm ou pa moun ki gen tan tou. Bon, madanm ou pa moun ki gen tan paske lè nou wè nou toujou gen lòt bagay ki enpòtan legliz la pou nou regle, nou pa prèske chita sou yon koze konsa, sa fè gen de bagay ki pa repete tou. Men pastè tou, pou mwen menm, Nan lespri m, mwen konnen moun sa yo pa egziste. Pou mwen menm m panse depi lè madanm lan te mete medam yo deyò a, tou ansent lan m pa janm tande kote yon moun te pale de yo, ni mwen menm ou konnen m pa t konn fanmi timoun yo. Se te li menm ki te sot avè yo andeyò, li te jwenn timoun yo, mwen menm tou gen kèk bagay, ou konnen. Fot de tan tou pastè, e konsa bagay la ye, te konn neglijans, fot de tan, m pa konnen. Ki vle di, jan w ap esplike m nan la a. Li gen timoun yo. Jan w ap esplike m nan la a, Jack Lamann, Ou fè m, ou fè m konnen ke madanm mwen pa konn istwa sa a. E ou pa konn istwa, ou pa konn istwa ke Jack Lamann anvi kraze legliz la tou, pou fè lòt legliz la tou, ou pa konn istwa sa tou. Kiyès ki di w bagay sa pastè? Ou pale avè m wi pastè. M pale avè w. Se paske m wè tout sa w ap di m yo, se lòt bagay w ap di m, e ou pa vle bay verite a ke jan li ye a, ou pa aprann sa. Ou pa aprann, ou pa aprann, ou wè kòman m pale? Pastè. Ou pa aprann ke Jack Lamann sòti pou l kraze legliz la, pou l mete legliz, pou l divize legliz la? Pastè, monchè, ou konnen sa ki gen, ou konnen lòm pa renmen disiplin. Depi se bagay ki gen rapò avèk disiplin, enben lòm gen pwoblèm avè l. Ou konnen. Frè m, frè Jò, kòman w ye? Anfòm, e ou kòman w ye? Sa se timoun ki ret avè m wi. Kòman w ye la jènjan? Mwen byen. Tout bagay oke? Wi. E, sa fè kèlke jou depi m te vle fè ti pale ansanm avè w. Men m pa konn si sa ap deranje w. Non, sa p ap deranje m, sa p ap deranje m. Ann fon ti chita pase pou ke nou pa prete. Oke. E, sa mwen te gen pou m di w, jis mwen konnen ke ou se pitit pastè, ou se pitit man pastè. Wi, wi, wi sa. E ou se yon jèn tou, e ki demele nan yon pakèt aktivite, ou wè kòman yo trate moun, ou wè kòman yo adrese moun nan yon pakèt aktivite. Men, kòm mwen menm, se yon fondatè legliz, mwen gen kèk ti imaj mwen ka parèt lèd pou ou. Egzanp? Egzanp, m pral esplike w. E m kwè sa p ap deranje w. Sa pa vle di se plent m ap pote w pou manman w. pou man pastè, men yo se pitit man pastè. E man pastè antanke se dam misyonè anndan yon legliz, se sou li pou tout moun t ap kopye. Men imaj man pastè ap vann nan, sa lèd anpil. E pwoblèm man pastè genyen, lè w se yon moun k ap sèvi Bondye, gon jan pou konpòte w. Ou pa ka gon timoun ret ansanm avè w, devan moun, w ap bay tout karès, w ap voye lòt bò, voye bò isi, w ap, ou konprann? Epi dèyè do moun, sa w ap fè l pase, e kòmsi menm jan se makou yon bèt, yo mare l yon raje, yo pa janm vin wè l yon jou menm, m wè sa lèd. Men, fòk mwen di w byen pou w ka konprann mwen, imaj sa yo y ap lèd pou ou. Bon, men ti pitit sa, avè m li rete. Esplike l kòman w ap viv. E mwen m ap viv alèz, e moun sa yo mennen m lekòl, yo ban m manje alè, yo ban m bwè alè. Moun sa yo se vrèman levanjil pou mwen, e mwen m vle rete avè yo. Oh, se vrèman bèl sa. Bon, frè Jan pou m byen di w, tout sa w di yo la, yo soti pa la, yo soti, yo antre pa la, yo soti pa la. Ou wè si gen pou kraze la, se ou k ap kraze legliz la. Sa w di? Ou nan pwoblèm avèk frè Jack Laman, ou nan pwoblèm avèk lòt frè a, nan ka sa la, e ou k ap kraze legliz la. Si w wè plas ou pa la, ou ka soti. Ou ka soti. Paske depi lè m wè ou te soti a, se dirije ou pa t ka dirije legliz la. Ou konprann? Mwen m pa gen anyen pou m di avè w ankò. Si te pou kraze legliz la, se ou k ap kraze legliz la. An, si m byen konprann, se yon konplo ki te mare pou mwen pou nou fè trafik lajan anndan legliz la pou nou ban mwen dega pou nou te mete m deyò. Frè, m toujou di sa. Ou wè tout sa w di la, antre la, soti pa la. Ou wè la m pa gen anyen, anyen pou m di avè w ankò. Si gen pou kraze la, se ou k ap kraze l. An jouk ou menm tou ki ta antre nan relijyon kraze legliz tou pou nou di se mwen k ap kraze legliz la vre. Manman w ap defann lajan anndan legliz antanke yon jèn k ap dirije jenès. Epi w ap fè kòlè sou mwen. Bon, e mwen menm kòm yon frè anndan legliz, m ap toujou priye. Ou konprann? M ap toujou priye fò e m p ap swiv chemen nou, m p ap swiv tras nou. E kòm ou di m se plas mwen k pa la, grenn chèz nou te konn ban m pou m chita a, lè m retounen, ou mèt kite plas la vid, mwen m ap pot yon chèz pou m chita. Paske nou p ap ka mete m deyò legliz la. E Bondye beni w frè m. Mèsi. Ann ale. Mwen m tou ale tou, mwen m pa gen anyen pou m di avè w ankò non. Bon wout, bòn vwayaj. Li pap janm ka konprann travay wap, travay map fè a. Men prensip la pastè m konnen. Ou gen rapò legliz la pastè m kwè pou yon ti tan lib rapò a, m kwè gen de bagay wap konnen trè byen, men wap wè tou. Bon nou pa ka nan ipokrizi paske pastè si gen yon bagay se yo ki vin di w, nou pa konfime l paske yo kapab toujou di paske Jack Laman se yon nèg ki sevè sou desizyon l, depi l di yon bagay se konsa ap toujou gen pwoblèm k ap pase legliz la e konsa y ap toujou vin di, men mwen konnen devan Bondye tout sa m ap fè yo mwen fè yo klè kou dlo kòk pastè. E pastè sa m te kapab di w meyè solisyon kòm pou nou kapab ale e N ape mennen fòmasyon legliz la, kòm legliz la gen anpil ti medam, pou nou kapab konnen kiyès, pou nou kesyone yo, ki kote yo soti, ki fanmi yo. On frè m se, on frè m si tèlman renmen anndan legliz la, pou sa, pou sa m ap aprann de la, l ap fè anndan legliz la wi. Ebyen. Kouzen madanm mwen wi. Mezanmi. Sèlman levanjil la pa fèt konsa frè m, m dakò li chanje. Mwen menm chanje deja paske lontan sa m pa nan bagay sa wap gade depi tan syèk sa Fara mouri ou wè mwen menm avèk Fara kap viv nan kay la m rete konsa map jere ministè a pou Bondye m pa antre nan anyen mezanmi pa lage chay sou do mwen mwen pa nan ipokrizi a pèsòn moun mwen eksplike nou bagay la jan l ye a kòm nou pat konnen mwen menm mwen lave lespri m mwen kòm pilat mwen pa konn anyen nan bagay sa e mwen menm tou Si nou ta gen yon bòn, yon bon enfòmasyon de ti medam yo, mwen menm tou m ap chèche enfòmasyon, si m ta gen yon bon enfòmasyon mwen jwenn yo, mwen menm tou m ta renmen gen timoun sa ansanm avè m, epi m ta renmen wè yo, epi pou m prezante eskiz mwen ansanm avèk yo, e konsa pou m ancheri yo, pou m adopte yo menm jan mwen renmen Sara lan kay la. Dakò? Men m pa konnen tou, kòm yo lan laj, m pa konnen kòman sa ye, kòman y ap devni, men m ta renmen ke yo poko antre nan lòt bagay pou yo rete epi pou mwen menm pou nou kapab aranje sa legliz la pastè. Mwen menm mwen kontan tou dèske ou menm ou tande nouvèl la ou vin lakay mwen pou mwen pale ansanm avè w paske se sa levanjil la mande. Levanjil la di, pawòl la di, lè w tande yon bagay sou yon frè w, sou yon sè w, e pa kritike pou w kritike l, ni pou w pale l mal, se vini nan sous la, men fò frè a tou pa lan koken. Paske mwen menm nou ka wè, frè Lamann pa lan koken. M eksplike nou bagay la jan l ye a. Hum? Sa nou di? M pa lan koken paske m fè bagay la vre, m pa ka di l, m pa t fè l, men m fè l. M te fè l, men Bondye ap padone m. Men m konnen nou menm lòm, sa ka toujou rete nan kè nou. Nou ka toujou bagay, men sa se mwen menm ak Bondye, m gentan aranje sa. Dakò? Antouka, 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 antouka Dyak Lamann, sof ke mwen menm pèsonèl. Mwen renmen sa wi. Bon se jodi an la se bèl jou pou mwen nèt paske ti difikilte yo nou pa nou pase ansanm. Relasyon ap mache trè byen paske se chak jou. Se chak jou nou di sa. Men finalman se m panse nou ap gade kòman n ap fè pou nou kreye plis chak jou pou nou ansanm. Finalman, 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 sa w panse, e sa w ta renmen, epi ou ka alèz avè m, Bon, mwen menm, m apresye, m apresye anpil, men m ta swete sa rive menm pou Cheri, si yon jou, si yon jou m pa ta la, sa w ap fè? M panse se chak jou m pase m santi m avè w bò kote. Ah, si m te wè madan pastè ap vini la, sa w t ap fè? M t ap kouri. Ou pa t ka kouri cheri paske bon se pa. Pastè nan fè mamounaj vre. Se sa. Nan jou k ap vini yo pou nou ta va marye, yon kote a de. Waw, li t ap vrèman bèl. E m swete sa. M swete sa. E ti pitit mwen an kilè l fèt? Lè Bondye vle. Bondye deja vle deja paske nou ansanm. Joli. Yon jou m espere se. Wi, sa gen dwa rive mon amour. Ok, ou ka banm manti ou pa ka ba Bondye manti. Sof ke e mwen menm mwen te pase la pou m te fè ti pale sou sa ansanm avèk ou. Aprè tout sa ou fin di m yo la, m tande yo. Ok, mwen tande yo. W ap wè m vin la m pa vini m pa vini pou kò m. W ap wè m akonpanye avèk sèvant lan. Sè Carolina. E l konnen, li konnen, li konnen e bagay ki repete yo nan lari a tou. Wi. Ok? Li konnen yo. Sof ke, antanke sèvitè de Dye, mwen menm, m ankouraje w. Si w ap sèvi Bondye, sèvi Bondye. Si w p ap sèvi Bondye tou, fè sa ki bon pou ou a. Paske yon moun k ap sèvi Bondye, ou bezwen mache dwat. Ou bezwen, ou bezwen pran egzanp Kris. Ok? Ou bezwen yon modèl. Ou bezwen yon moun kote moun kapab konte sou ou. Ou bezwen yon moun kote moun kapab wè ou lè yo wè pou yo wè Kris anndan ou. Ok? Yo bezwen wè Kris anndan ou. Paske otomatik, otomatikman ou se sèvitè, ou se sèvant de Dye, Tout kote ou ye, yo sipoze wè Kris anndan w. Se sèl fason sa mwen ka ankouraje w. Ok? Antouka, e ke Bondye beni w, e ke Bondye kache w, e kache fanmi an, e ou konnen m pa t vini pou m te rete, m panse ke n ap wè yon lòt fwa. Ok, Jack Lamotte. Ebyen dakò sèvitè pa m, pastè, Bondye beni w. Bondye beni w frè m. Kontan tou pou sajès ou, pou fason ou vin ak nouvèl la. Men levanjil la se sa l ye, nou pa ka nan ipokrizi. Paske si m tande l, si m tande l, si m tande l fò m vin pale, fò m vin pale sou sa ansanm avèk ou. Egzakteman pastè. Ebyen nou pa gen pwoblèm non pastè. Bondye chanje bagay yo frè Lamartine. Bondye beni w, Ale avèk lapè Bondye pastè. Mèsi. Ebyen dakò. Se woo! Yo toujou di w e depi w wè ravèt pèdi respè l, hein, li vin manke poul dega wi. Wè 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 sa k ap pase mezanmi. Ala pastè a li menm, li plen bagay lakay li pou l ta regle wi. Bon! Bon, pandan pastè li menm, frè Jòb la li menm, wè l ap bay tripotay oubyen l al nan levanjil ipokrit, li antre avèk pastè ap bay, li nan fè zafè pastè a. Epi, bon, si pastè li menm ta konnen sa madanm li ap regle legliz la, jou bagay sa genlè tonbe nan rèv, pastè a genlè ap fou. Men m ap priye Bondye, lè pawòl sa pete legliz la, Mwen menm, lè sa pou m ta gentan, pou m pa la, epi pou m ap tande pou kote m ye a, epi pou m ap pran nouvèl. E m konnen nouvèl bagay yo gen pou yo gaye. Paske pa gen yon bagay moun ap fè ki fèt nan fènwa yon jou pou l pa fèt, pou l pa, lè l ap eklate, li p ap janm eklate nan fènwa. M konnen se nan gran jounen l ap eklate. Pastè, malè a ti pastè, pa touye kokobe. Men e pa sa m ta swete pou ou non, men sa m wè pou ou pastè, ou mèt depi kounya, Ou mèt kòmanse chache konprès ou mete la e m konnen nouvèl yo pap dous pou ou pastè. Oh gadon Bondye, yon Bondye mwen genyen, gadon Bondye, Bondye sa pa gen parèy non, gadon Bondye mwen genyen, yon Bondye m ap sèvi, gadon Bondye, Bondye sa pa gen parèy. Maladi m yo m priye, tèt chaje m yo m priye, dlo nan zye m yo m priye, Bondye sa pa gen.